Leve men w di mèsi Senyè. Leve men w di mèsi Senyè. Leve men w di mèsi Senyè. Mwen ta renmen w ouvè Bib ou maten an. Se nan Jenèz 19, vèsè 26. Premye liv la w ap jwenn li, Jenèz chapit 19, vèsè 26. Bondye beni w maten an. Ta renmen w ouvè Bib ou, ka chache sa. Jenèz 19, vèsè 26. M ap li pou ou o non Papa, Pitit avèk Sentespri de Dye. Amèn. Men madanm Lòt vire gade dèyè. La menm, li tounen yon gwo estati sèk. Bondye beni w. Bondye beni w maten an. Mwen gen yon mesaj pou ou maten an. M ta renmen, avan ke n ale maten an, pou m ka ba w yon grenn pawòl. Nan 8 minit sa a, m pral pran pou m preche, m ta renmen ke w tande. Tèm nou ta genyen, tèm nou chwazi maten an, e pou nou ka preche w levanjil. Bondye beni w. M ta renmen w gade moun ki bò kote w la pou w ka di tèm nan. Di Bondye kenbe w pou w pa gad dèyè. Èske w la? Ah, di sa ankò. Di Bondye kenbe w pou w pa gad dèyè. Alò, tèm sa a, e m panse ke chak kretyen ap kenbe l maten an. Paske lè w byen gade, ou te mèt pastè, ou te mèt evanjelis, ou te mèt sa w ye a, ka gen yon bagay ki rive sou wout ou ki ka fè w gade dèyè. Men lè se Bondye ki kenbe w pou w pa gad dèyè, frè m, w ap avanse menm si ènmi an pa vle. Èske w la maten an? Alò nou li yon pasaj maten an e pou nou ka trete ansanm avèk ou, nou li nan Jenèz 19, vèsè 26. Men si nou ta pran istwa a pi devan, n ap wè ke Labib di ke te gen de zanj. Lè de zanj yo rive, Labib di ke Lòt wè de zanj sa yo, li wè yo kanpe, epi Lòt avanse, l al kot zanj yo. Pandan l rive kot zanj yo, Labib di ke misye bese tèt li jouk atè, e pou l kapab pale avèk mesye yo. Bondye beni w maten an. Epi pandan l ap pale a zanj yo, li di zanj la, e antre lakay mwen maten an pou m ka lave pye w epi pou m ka ba w manje. Èske w la? Li di, vin pase nwit la lakay mwen. Men zanj yo yo menm, yo di sèvitè a yo pa t ka rete lakay li. Alelouya. Men misye tèlman t ap pale ak mesye yo, mesye yo dakò pou yo pase nwit sa lakay sèvitè a. E pandan zanj yo lakay sèvitè a, Labib di ke tout moun ki te rete nan zòn nan, depi piti avèk granmoun, e yo vin lakay Lòt. E pandan y ap pale avèk Lòt, yo di Lòt, de moun sa yo ki vin rete lakay ou, m ta renmen w mete l deyò aswè a, alelouya, pou nou ka kouche avèk yo. Bondye beni w. Men Lòt li menm ki gen prensip Bondye, Labib di ke Lòt soti deyò. Epi lè Lòt soti, li kòmanse pale ak mesye yo, li kòmanse di mesye yo pa fè mechanste sa, alelouya. Ah, men pandan Lòt ap pale ansanm avèk yo, mesye yo rele fache, epi yo pouse Lòt. Pandan yo pouse sèvitè a, Labib di ke mesye ki t anndan kay yo, ki se te zanj yo, yo rale Lòt touye dèyè eskola, yo rale l anndan kay la, alelouya. Epi pandan yo rale Lòt, yo kòmanse pale ansanm avèk li, alelouya, yo kòmanse di l ke Bondye pale ansanm avèk yo, alelouya, pou yo ka detwi zòn nan, pou yo ka fini avèk zòn nan. Èske w la maten an? Men pandan l ap pale a Lòt, li di ke, li di mesye a, sanble tout fanmi w yo, alelouya, pou ka soti deyò, paske zòn nan pral detwi zòn nan. Èske w la maten an? Epi zanj la pale avèk Lòt, epi lè l fin pale ansanm avèk li, Labib di ke, pandan l ap pale avèk Lòt, li di konsa, pa gad dèyè, èske w la? Li di zanj lan, zanj lan di misye, lè w prale pa gad dèyè, alelouya. Sa se zanj lan ki te di l sa, paske li te gen pou l al fè yon travay, li te gen pou l te kraze zòn nan, alelouya. E w konnen pandan l ap kraze zòn nan, pandan dega ap fèt, gen anpil moun ki pral fèt, gen anpil rele ki pral rele, anpil moun pral rele, anpil moun pral kriye, epi zanj lan kòmanse di yo, alelouya, pa gad dèyè. Li di pandan w ap mache, ayayay, pandan w ap kouri, ou te mèt tande sa w tande, men pa gade dèyè, alelouya, pa vire do pou gade dèyè, èske w la? Li di w pa vire. Lè m di mesye yo sa, Labib di ke pandan mesye yo pwale, madan Lòt gade dèyè sola. Waw! Pandan sèvitè a te di mesye yo pa gad dèyè, epi madanm Lòt li menm li vin gade dèyè sola. Waw! Se la nou te fèk li a. Labib di ke lè sèvant la gade dèyè, li tounen yon estati sèl sola, paske yo te gentan di l pa gade dèyè. Waw! Sa fè m santi yon moun ki vin nan levanjil, li pa ka gade vire dèyè sola maten an. Yon moun ki vin sou Kris, li pa ka ap gade dèyè, pandan se tan se devan l pwale. E pou m ale pi lwen ansanm avèk ou, m ta renmen w tande m maten an. Li te gen mari l ansanm avèk li, li te gen pitit li ansanm avèk li, men pandan l gade dèyè a, mari l pa gade dèyè. Waw! Paske misye te vle sove. Waw! Sa fè m santi nan levanjil, si madanm ou gade dèyè, o si mari w ka gade dèyè, sa pa ka fè w gade dèyè sola maten. Paske Bondye li menm, li fè w marye ak yon moun, men moun ou marye a li menm li ka pèdi. Men si w fè menm jan avè l, w al gade dèyè, ou ka pèdi nanm ou maten an. Waw! Men yon moun ki obeyisan, li pa gade dèyè, menm si ènmi an atake l sola maten. Pa gade dèyè. Sèvant ki nan menm kay ansanm avèk ou a, li ka gade dèyè. Osinon frè ou genyen an, li ka gade dèyè, li ka betize nan levanjil, men ou menm ou pa ka fè menm bagay la. Paske ou vin sèvi Bondye pou ta sove. Èske w la, wi? Sa vle di pa kite okenn moun fè w gade dèyè. Ou pa ka kite vwazinay fè w vire pou gade dèyè. E lè nou pale gade dèyè, talè m pral esplike w pi byen pou w ka konprann. Si m kanpe la, epi m gen fas mwen nan pòt la. Alelouya, sa vle di se ke devan m prale. Si misyon m se pou m al devan, m pa ka gade dèyè. Paske imedyatman m ap gade dèyè, m pèdi tan. Men si m toujou jiske devan, menm si w pran eprèv nan mitan chemen an, ou wè m ap pase, èske w la wè? Menm si moun atake w, men ou wè w ap pase, ou wè ou gen pou rive, men fòk ou gade devan, èske w la? Si w toujou rete w ap gad dèyè, nan nenpòt ti atak yo fè w, ou p ap janm ka avanse. Paske pandan w ap gad dèyè a, se yon tan w ap pèdi. Men si ke ou vle avanse nan levanjil sa, ou dwe toujou prè pou gade devan. E m pral di w sa, kèlkeswa sa yon moun ta fè w, ou pa ka gade dèyè pou sa. Paske pafwa moun nan atake w, se paske ou plen Bondye, ou plen onksyon. E yon moun ki gen onksyon, l ap difisil pou ènmi an pa atake l. Yon moun ki gen laglwa de Dye anndan l, l ap difisil pou ènmi an pa atake l. M konn tande gen moun k ap di, semèn sa m pral jene yon semèn pou pèsekisyon an ka sispann. Waw! Men yon moun k ap chache Bondye, yon moun ki gen onksyon anndan l, ou te mèt ap jene, ou te mèt ap chache Bondye, ènmi an p ap sispann pèsekite w. Sa vle di pa panse paske w ap chache Bondye a, se pou sa ènmi an pral kite pèsekite w. Okontrè, se lè ènmi an ap frape pou l ka pèsekite w sou la maten an. Men kounye a ou menm pa gade dèyè. Pandan ou santi onksyon anndan w, pa gade dèyè èske w la. E si w santi w fèb, pito w pale ak yon moun pou l ka ede w. Men, toutan pou gade dèyè, frè, pa gade dèyè èske w la maten. Vin pale ak yon moun maten an pou m di w pa gade dèyè. Gen ka gen 5, 6 ane nan levanjil. Si w al gade dèyè ou ka pèdi twòp tan. Se vre nou konn jwenn anpil atak. Ènmi an konn toujou kanpe pou l atake nou nan fwaye nou, nan nenpòt sa l te ye, men pa janm gade dèyè. Paske ou la se pou sove w la. Ou pa la pou bèl flè, ou pa la pou gade moun, men ou la pou lè Jezi Kris vini pou l kale ansanm avèk ou. Èske w la maten an? Èske w konprann levanjil sa m ap ba w maten an? Bondye beni w. Sa vle di nenpòt sitiyasyon ou ta dwe ap pase. Ou pa dwe gade dèyè, èske w la? Sèlman fè Bondye konfyans epi l ap pase ansanm avèk ou. Pafwa, chemen an tèlman difisil, ou konn santi menm pwòp fanmi w ap atake w. Ou konn santi menm pwòp fanmi leve dèyè w. Men m vin di w maten an, se Bondye ki trase lavi w. Ayayay. Plan lavi w se nan men Bondye li ye, se pa nan men lòm. Si Jozèf te la, li t ap di nou sa. Paske si nou ta pran istwa Jozèf, n ap wè ke Jozèf li menm, Labib esplike nou istwa l depi lè l te gen 17 ane. Labib di ke papa Jozèf te renmen Jozèf anpil. Paske Jozèf te konn travay, se yon nèg ki te obeyisan. Epi kiyès ki leve kont Jozèf ankò? Frè l yo. Èske w la? Sa vle di levanjil sa a w ap fè a, ou ka gen fanmi w ki leve kont ou. Men si w konn ki bò w prale, w ap toujou avanse, èske w la? Paske Jozèf, yo tèlman maltrete Jozèf. Labib di ke mesye yo touye Jozèf nan yon tou. Men mesye yo genlè wè sa pa ase, yo pran Jozèf, yo vann li. Lè yo fin vann Jozèf, Labib di ke yon mesye ki rele Potifa al achte Jozèf. Pandan l lakay sèvitè a, Labib di ke kay sèvitè a beni paske gen yon òm de Dye anndan kay la. Men ènmi a ki toujou kanpe pou l akize w. Labib di ke pandan ke Jozèf anndan kay la, madan Potifa akize Jozèf. Li di ke Jozèf fè kadejak sou li pandan se te l manti. Men tout soufrans sa yo Jozèf ap pase, se paske fanmi l pèsekite l. Se paske fanmi l mete l nan sa l ye a. E frè Jozèf yo panse yo fini avèk Jozèf. Men kote Jozèf vin kanpe a, se la menm Bondye te vle l. Èske w la? Sa vle di yon bagay ènmi an fè w, li panse se fini li fini avè w. Epi se kote Bondye mete w la menm li mete w, èske w la maten an? Hein? Ènmi an panse ba w kout pye l choute sou ou, epi poutan l al mete w nan plas ou. Waw! Ou te ka pa nan plas ou epi Bondye mete w, epi ènmi an mete w nan plas ou, èske w la maten an? Sa vle di kote Bondye pral pase ansanm avèk ou a, pafwa ènmi an panse l fè w li mete w deyò legliz, men poutan l al mete w nan plas kote Bondye vle w la. Li pandan yo akize Jozèf, Labib di ke yo mete l nan prizon. Yon jèn gason ap soufri poutèt frè l yo. Frè l yo ki grandi ansanm avèk li, se yo menm k ap atake l ankò. Sa di pou m demoute w nan lòt la, se sèl Bondye pou nou fè konfyans. Ou pa ka fè lòm konfyans, paske lòm a kèl moman l ka trayi w. Pandan l ap bwè ansanm avèk ou, l ap mache ansanm avèk ou a, l ka trayi w. Men se sèl Bondye ki pa konn trayi moun. Se sèl Bondye ki fidèl. Se sèl Bondye ki konn kanpe pou nou. Alelouya. Lè w santi w tris, se sèl Bondye ki ka konsole w. Ay, pafwa moun nan pase, l ap pase yon mouchwa nan figi w, epi poutan nan kè l, l ap priye bon pou ou. Ou konn panse, ou konn pase sèvitè a tris pou ou, epi nan kè li moun nan jwa, li kontan, li santi l kontan. Men se sèl Bondye ki ka rete avè w. Èske w la? Sa k fè m di w pa gade dèyè pou moun. Kèlkeswa sa yon moun fè w, lage l nan men Bondye. Paske se sèl Bondye ki ka kanpe pou nou. Se sèl li menm ki ka goumen pou nou. Si w pral di chak moun ki fè w yon bagay, w al ba l repons, ou p ap janm avanse. W ap toujou rete menm kote. Èske w la maten an? Men kite Bondye goumen pou ou maten an. Kite se lesyèl ki pou bay repons la pou ou. Jozèf tèlman te gen lanmou nan kè l. Labib di ke lè yo pase ansanm avèk Jozèf, lè Jozèf vin premye minis, Jozèf pa rayi mesye yo. Men Jozèf tèlman yon òm de Dye, li tèlman renmen Bondye, li pa ka kenbe moun sou kè l èske w la? Paske lè Jozèf fin reyisi, Bondye fin pase ansanm avèk Jozèf, Labib di ke frè l yo al achte manje. Epi, nan moman sa, kiyès k ap vann manje a? Jozèf. Men sa k pi bèl la, lè mesye yo rive, yo pa rekonèt Jozèf, paske Bondye fè yon bagay nan lavi l ki estrawòdinè, èske w la? Mesye yo pa wè se frè l la k te vann. Si Jozèf te kenbe mesye yo nan kè, menm kote l te ka fè arete mesye yo, osinon l te ka bay lòd pou yo touye mesye yo, paske l te premye minis, èske w la? Epi Jozèf deside pou l padone mesye yo. Sa fè m pral di w maten an, kèlkeswa mal yon moun fè w, padone moun sa a. Paske pafwa moun nan pa konn sa l fè. E pafwa moun nan e pouse l pouse w pou w ka wè laglwa Bondye nan vi w. Sa fè m pral di w pa rayi moun. Paske depi w rayi moun, ou pa ka pase, ou pa ka vanse. Pafwa sa l fè w la, li dwòl se vre, men Lesyèl vin di w maten an, pa rayi moun. Lè w rayi moun se dèyè w ap gade. Lè w rayi moun se bloke se ou menm ki bloke tèt ou. Kite l fè tout sa l ap fè a, men ou menm fè levanjil. Kite moun nan fè tout sa l ap fè. Kite l al kay bòkò si se kay bòkò l prale. Kite l ale tout kote pou ou. Men ou menm fò w gen tan priye pou li. Pou Bondye ka chanje l. Pou Bondye ka transfòme lavi l. Èske w la? Mwen di w yon bagay, nou te pati menm si avèk. Madanm Martine nan avèg, li tande ke Jezi ap pase nan zòn nan. Li kòmanse rele, Pitit David la, gen pitye pou mwen. Pandan l ap rele, foul moun nan ap di l fèmen bouch li. Epi li menm, li kontinye ap fè bri nan zòrèy mèt la. Epi mèt la vin tande misye. Epi lè l apwoche kote l, li di, Kisa w vle m fè pou ou? Batime di, M vle wè ankò. Paske Batime te avèg. Epi Jezi fè l gras menm kote a. Men avan ke l te rele l, kisa Batime te di l? Batime di, Gen pitye pou mwen. Sa fè m santi, gen bagay Bondye ap fè pou ou, se pa paske w bon, se pa paske w fidèl, men se paske l gen pitye pou ou. Paske nou menm k ap swiv Bondye, se pa bon nou bon. Pafwa lè nou jwenn benediksyon, se pa bon nou bon, se pa fidèl nou pi fidèl ke frè nou an. Men se pitye Bondye gen pou ou. Men Bondye gen pitye pou moun k ap sèvi l fidèl. Bondye gen pitye pou moun k ap swiv li, pou moun ki pa ka gad dèyè. E maten an, si w ta vle Bondye gen pitye pou ou, swiv li menm si yo atake w, swiv li menm si mechan an kanpe kont ou, swiv li menm si mechan an di l ap kraze bagay ou, ou dwe swiv Jezi, alelouya. Menm si lènmi an te vini pou l fè dega lakay ou, ou dwe swiv Jezi. Pa vire gade dèyè poutèt ènmi an. Pa vire gade dèyè poutèt advèsè a k kanpe. Paske pafwa advèsè a wè Bondye pral pase ansanm avèk ou, epi l vini pou l mete yon wòch pou bare w. Men si w gen je espirityèl, w ap gentan wè sa k fèt la, e pa moun nan k fè l. Gen bagay yon moun fè w, se pa li k fè l. Men dyab la li menm li aji pa moun nan, e li pase pa moun nan pou l ka atake w. Epi si w pa t gen je espirityèl, w ap di entèl atake m. Epi poutan se Golyat, poutan se Dalila k ap atake w. Èske w la, hein? Èske w la? Sa vle di tout sa yon moun fè w, pa panse se moun nan k fè l. Yon pawòl moun di w, se pa moun nan k di w pawòl la. Pafwa moun nan pa t gen anyen avè w pou tande yon pawòl sot nan bouch li ki fè w mal. Èske w panse se moun nan ki te ka di sa? Sa vle di ènmi an gentan konnen kisa k ap blese w. Li gentan konnen ki pawòl pou l di w pou l dekouraje w. Èske w la? Kounye a li pran pawòl la, li pase pa sèvitè a l di w li pou w ka dekouraje, pou w ka gad dèyè, pou w pa fè levanjil. Ou konn kilè w ap jwenn repo? Se lè Jezi vin chache w. Lè w pa sou tè sa ankò. Men toulotan w sou tè sa, w ap priye lendi, w ap priye madi, w ap priye mèkredi, sa pa fè ènmi an pa atake w. Okontrè, plis w ap chache Bondye, se plis l ap atake w. Se plis l ap mache dèyè w. Paske misyon pa l li menm, se pou l kanpe w sou chemen levanjil la. Pa bliye ke w fèt a limaj de Dye. Yon moun ki fèt a limaj de Dye se yon moun ki sanble ak Bondye. Ènmi an li menm li pa renmen wè moun ki sanble ak Bondye. Èske w la? Se paske w sanble ak Mèt la ki fè ènmi an pa atake w konsa. Paske sa l te bezwen an li pa jwenn li. Epi se nou menm Bondye vin fè nou kado l. Èske w la? Se yon kado Bondye fè nou lè nou sanble ansanm avèk li. Sa ke m di w pa gad dèyè. Kèlkeswa pwoblèm ou gen, pote l bay Bondye. Pote l bay papa w, paske se li menm ki ka rezoud pwoblèm ou. Bondye beni w.